Lonè respè a tout moun ki sou chanèl mwen an, Francis X9 is back. Jodi a m pote yon ti videyo pou nou, se pa pale anpil, but se de foto kote ke mwen fè diferan mare tèt avèk de mouchwa ke mwen al travay, mwen fè gwo soti. Donk se pou m ka montre nou plizyè fason ke nou ka mare tèt nou. Pa kite mouchwa yo chita lakay ap pran pousyè. Repase yo, met nan sèso menm jan avèk rad nou pou n ka fè bèl mare tèt. Tankou pa egzanp jodi an, se konsa m mare tèt mwen m soti. So, n ap start. Bèl ti mare tèt sa. Mwen di nou Gad ti mare tèt sa. M byen renmen l. Ooh, m fè ti danfans. Ala bèl. Ezite, mare tèt ou tou epi fè foto voye ban mwen sou Instagram avèk Facebook mwen epi tou nan email mwen si ou vle tou pou m ka fè videyo show pou m ka pataje avèk lòt moun pou yo wè kòman nou ka mare tèt nou pou fè gwo soti. Mare tèt pa chita lakay sèlman kounye an, mare tèt pran lari tou. E n pa bliye Francis 509 renmen nou gran konsa.